Pi souvan w tande moun ap di, si se pa t pou dyaspora a, Ayiti t ap gentan mouri. Jodi a m vle di w dyaspora a se yon konplis nan detwi Ayiti san l pa konnen. M ap separe dyaspora a an 2 gwoup pou w ka byen konprann kijan chak gwoup sa yo kontribye nan detwi peyi a. Premye gwoup la gen ladan l Ayisyen ki vin isit piti yo, sa k fèt isit yo, ak sila yo ki soti nan klas elit ann Ayiti a. Rezon k fè m mete yo nan menm gwoup, se paske yo youn pa konn Ayiti. Yo pa vrèman konprann pwoblèm peyi a, ki vin rann yo fè yon seri de bagay pansan y ap ede epi se plis mal y ap fè peyi a. Dezyèm gwoup la, se sila ki vin isit pi gran yo. Yo tout soti nan mas pèp la men ki divize an 2 pati. Yon pati ekate l de Ayiti pou yo kreye ti gwoup elit pa yo, rès yo menm ap travay pou retire fanmi yo ann Ayiti. Ann kòmanse ak premye gwoup la, sa k pa konprann pwoblèm yo ak sa k pa vrèman sousye de peyi a. Gwoup sa a, se pa de fyè l fyè lè l tande fraz Made in Haiti a. San l pa rann li kont ke se pa de mizè y ap fè ti malerèz pase pou 2 dola pa jou pou ti mayo, chapo oubyen bagay sa yo ki make Made in Haiti sou yo a. Yo pa reyalize bagay y ap batay kont yo Ozetazini oubyen nan peyi kote yo ye a, se yo y ap pwomote pou Ayiti. Yo pa panse ak salè minimòm ak mizè travayè ann Ayiti. Depi bagay la di Made in Haiti, yo kontan. Tande, m gentan konnen repons m pral jwenn sou pati sa. Ou pral tande, pito yo gen, yo pa gen anpil kòb, men yo gen yon ti travay pou yo ka voye timoun yo yon ti lekòl. Ban m tou pwofite reponn. M pa rantre nan lojik pito nou lèd nou la. Mwen kwè nan yon bon kalite vi pou frè m ak sè m yo. Li lè li tan pou nou kòmanse panse ak kalite lavi pèp la, pa senpleman depi souf la la. Menm gwoup sa tou vin fòme yon patenarya ak zòt kont Ayiti san l pa konnen. Mal konpreyansyon l fè l pwomote yon seri de bagay ke zòt ap fè ki pa nan enterè peyi a. Li pa konprann ke bannann ak mango n ap voye al vann lòt bò dlo pou 2 gouden an, y ap plije l, mete l nan dlo, epi voye l vann nou nan bwat pou 5 dola ameriken. E pa bliye, pita w ap tande zòt di nan yon rapò ke gen pwoblèm ensekirite alimantè oswa food insecurity in Haiti. E lòt gwoup dyaspora menm, se ap yon grap plezi pou l sikile rapò sa sou tout rezo sosyal yo. Nan gwoup dyaspora sa, se la tou w ap jwenn plis ki nan politik Ozetazini. Men zafè defann enterè Ayiti a, bliye sa. Y ap di w se pou sitizen nan kominote kote y ap viv la y ap travay, pandansetan y ap kolabore ak jwif la pou l defann enterè Izrayèl. Men tou pa gen Ayisyen tankou l lè gen eleksyon, lè yo bezwen Ayisyen vote pou yo oubyen pou moun y ap sipòte a. Sa k vin sipèsta yo menm se pi mal. Si yo tonbe nan NFL oubyen nan NBA, yo chache yon ti gwoup misyonè etranje pou yo di y ap ede Ayiti. Epi yo kontinye fè menm vye pwojè zòt ap fè depi digdantan yo ki p ap itil peyi a anyen. Okontrè, pwojè sa yo rann peyi a vin pi mal. W ap jwenn yo renmen pwomote tout sa zòt ap fè. E yo pi fasil fè yon don ak yon òganizasyon etranje ke yon òganizasyon ayisyen. Bagay sa se yon tèt chaje. Ann pale de lòt gwoup dyaspora k ap toupizi Ayiti san l pa konnen an. Gwoup sa a gen ladan l sila yo ki soti nan mas pèp la. Menm jan m te di l la, lè yo pati yo divize. Yon pati ekate l de Ayiti, epi lòt pati an menm ap travay pou retire rès fanmi yo ann Ayiti. Pati ki ekate l de Ayiti a, li fè peyi a mal, paske se pòch li sèlman l wè, kay li, machin li. Sa yo se sila yo ki pase anba pye sabliye a. Moun sa yo Ayisyen, sèlman lè gon dezas ann Ayiti epi yo wè blan sispèk yo se Ayisyen. Men yo p ap kontribye nan anyen. Y ap di w Ayisyen pa janm fè anyen k bon pou yo. Yo plis kontante yo ap pale peyi a mal. Y ap di w kòman peyi a kowonpi e kòman gouvènman an pa bon, yon fason pou yo ka jistifye rezon ki fè yo pa nan zafè Ayiti a. Lòt pati an menm, se li ki swadizan k ap pote Ayiti sou do l. Ou toujou tande anpil moun ap di jan dyaspora a voye plis ke 2 milya dola chak ane ann Ayiti. Kòb sa a soti nan gwoup sa a. Lè w tande chif sa a, tout moun bat bravo! Men san yo pa reyalize ki valè dega lajan sa a fè nan peyi a. 2 milya dola sa a koute Ayiti plis ke 1000 fwa Lavale. Kòb sa a koute. koute n chè anpil wi. Se kòb sa k ap detwi sèvo ann Ayiti depi yon bon bout tan. Lajan sa tounen yon pwazon pou Ayiti. Li rann fanmi yo parese e diminye pwodiktivite nan peyi a. Li devalorize ak demoralize sosyete a. Lajan sa ede netwaye sèvo ak prepare jèn nou yo pou y al sèvi zòt. Ban m esplike w. Si moun nan te konn fè agrikilti, olye lajan sa ede yo pwodui plis, li pouse yo kite agrikilti pou yo al chita nan vil pwovens oubyen al ateri nan Pòtoprens. M konnen ou ka di se fòt moun ann Ayiti yo paske yo mal itilize lajan an. Men panse ak nou menm tou nan dyaspora a. Nou pito ba yo yon pwason chak jou olye nou montre yo peche. E lè n bouke ba yo pwason an, nou fè yo pati. Nou refize pouse yo pou yo batay pou amelyore lakay. Nou pito fè sa k pi fasil la, fè yo pati. Dyaspora vin menm jan ak moun ki te konn ap vann moun nan esklavaj yo. Nou voye kòb pou yo manje vin byen gra, voye yo aprann ekri non yo, epi lè yo pre, nou vin mete yo lòt bò dlo pou y al bay sèvis. Se youn nan pi gwo tò dyaspora fè Ayiti. Nou ede zòt itilize peyi a tankou yon abitasyon pou prepare Ayisyen an pou sèvi. Sa vle di 2 milya dola sa ki te chita nan bank ap fè yon pakèt moun k ap tann viza ak rezidans. Yo pa wè okenn enterè nan peyi an, e menm lè yo pa rive pati, mantal yo vin adapte. Yo vin pa ka itil peyi a anyen. M pa kache di w, lè m chita m kalkile domaj ak dega dyaspora a fè ann Ayiti, sitou ak lajan l voye yo, m mande tèt mwen èske l pa t ap pi bon si dyaspora a ta sispann voye lajan. Paske lajan sa a tounen yon pongongon, yon destriktè sèvo. Li rann twòp pitit peyi a vin parese nan rete ap tann transfè san yo pap panse ak peyi. Frè m ak sè m ki nan dyaspora a, tanpri, an nou reyevalye fason n ap ede Ayiti a. Ou te mèt te mesye entèl, madan entèl, yon jou kanmenm, w ap jwenn yon moun k ap fè w sonje ou se Ayisyen e Ayiti se peyi w. Non pa m se Marlie, m s on anbasadè lespwa pou Ayiti.